Hey, Olitoubèz! Si w renmen sa k gen rapò ak teknoloji avèk rezo sosyo e de lòt sijè ki toujou enteresan, ou sou bon chanèl la. Abòne ak chanèl la epi aktive ti bouton klòch la pou w ka toujou konnen lè nou lage yon nouvo videyo si w potko fè sa. Yon dwòn jeneralman se yon aparèy foto ke yo itilize prensipalman pou pran de vi ayeryèn. Gen anpil moun ki renmen itilize l lè yo pral nan vakans, sitou lè y ap fè de ekskirsyon sou lanmè, lè yo nan bato pou y ap fè bèl ti videyo etc. Yo itilize l nan lame, nan lapolis oubyen nan de konpayi sekirite pou yo kapab genyen plis kontwòl lè yo nan yon zòn etc. Men kounya a avèk evolisyon teknoloji a, avèk jan bagay yo ap evolye la, gen de konpayi tankou McDonald ki konn fè de livrezon swa manje oubyen pizza etc. Ki twouve ke li enpòtan pou yo ta itilize yon dwòn pou fè de livrezon ki ap pi rapid e ki ap otomatik tou kòmsi ki pap bezwen fòseman son moun ki deplase al pote manje a oubyen pizza a bay yon moun. Gen de konpayi tou ki fè taksi, yo vle itilize l nan sans sa tou, nan taksi, sa vle di y ap fè de dwòn ki kapab gwosè yon machin epi pou li otonòm, depi moun nan annik moute li, pou li ale kote l prale a. Nou pral pale plis an detay de plizyè konpayi ki genyen pou fè sa nan jou k ap vini yo, rete jiska lafen. Nan moman n ap pale a la, si w ta anvi manje yon pizza, ou pa oblije deplase lakay ou pou al manje l nan espas yon resto kèlkonk. Ou kapab annik rete lakay ou avèk telefòn ou sèlman depi w gen entènèt, epi ou kòmande yon pizza, y ap pote l ba ou lakay ou. Sa ka pran ant 20 a 30 minit depandamman de distans kote w ye pa rapò avèk kote restoran an ye a. Men, gen anpil lòt konpayi, tankou Domino's prensipalman, ki jije ke vi avèk jan bagay yo ap evolye a, ke moun pa gen twòp tan pou yo pèdi, epi yo deside vini avèk livrezon sa a avèk dwòn nan. Dwòn nan, li ap annik pote bagay la lakay ou ba ou, sa ka pran maksimòm 10 minit. Dayè, konpayi ki rele Domino's la te gentan fè de tès nan peyi Nouvèl Zeland, yo wè ke sa ap mache trè byen e ke a lavni yo prevwa pou yo fè livrezon avèk dwòn sèlman. Donk, n ap tann pou sa vini, men m panse ke sa poko ap rive an Ayiti pou nou, paske nou konnen deja kòman peyi nou ye, epi nou trè an reta pa rapò avèk sa ki gen rapò avèk entènèt oubyen teknoloji jeneralman. Uber se yon konpayi m panse ke pifò nan nou konnen deja ki gen yon sistèm taksi ke ou kapab annik rete lakay ou, ou rele taksi a li vin pran w la nan kèlke minit pou al regle aktivite w la. Men yo vle fè bagay yo pi senp toujou, se sa k fè yo vle kounya kòmanse itilize yon sistèm dwòn, se yon ti taksi k ap fèt an fòm yon dwòn ki ap otonòm, sa vle di se li ap annik vini, vin pran w kote w ye a, epi se ou menm menm k ap pilote l pou al kote w vle a, epi m pa konnen kòman rès la ap ye, si moun nan ap kite l epi l ap tounen kote l te ye a, oubyen m pa konn kòman yo pral jere sa. Men lesansyèl, se ke yo pral vini ansanm avèk sistèm sa a, yon dwòn an fòm yon taksi. Dayè, bagay sa yo kòmanse itilize l deja nan peyi, bon, se pa yon peyi vrèman, nan yon vil kot ki rele Dubai la, yo itilize l nan lapolis deja. Se yon sistèm, yon ti machin ki fèt kòmsi an fòm dwòn nan, epi li vin pran w nenpòt kote w vle a. Donk, nou kapab wè, y ap batay pou yo plis senplifye bagay yo toutotan teknoloji a plis avanse. Se pa sèlman pou fè livrezon manje oubyen taksi ke yo ap gen pou itilize dwòn yo. Genyen de antrepriz tankou Facebook ki ap panse pou yo itilize de dwòn, jan nou wè sa k ap pase nan videyo a la, yo menm ki ap misyon yo, se pou yo kapab pèmèt yon seri de moun ki rete nan yon seri de kote sou planèt tè la, ki on ti jan dezète, ki pa gen twòp rapò a entènèt. Donk dwòn sa se ap tankou yon koneksyon wifi l ap pèmèt moun sa yo kapab genyen. Yo ap fè sa se pou tout moun, pou yo ka asire yo ke prèske tout moun vrèman nan sou planèt tè la genyen aksè avèk entènèt pou tout bagay yo ka mache pi byen. Nou konprann ke jan bagay yo ap evolye la, fòk tout moun gen aksè avèk entènèt. Imajine w gen yon grangou pandan w lakay ou, epi w annik rale telefòn ou, kòmande yon hamburger, yo pote l ba ou nan kèlke minit. A wi, m konnen nou tout ap di se bèl bagay. Paske de nos jours nou plis renmen kouche lakay nou, sou telefòn nou la, epi nou sou tout sa, n ap chèche zen, n ap fè tout bagay nèt. Donk se pou sa, konpayi k rele McDonald la, m panse anpil nan nou konnen l deja, e deside pral li menm vini tou ansanm avèk sistèm dwòn nan pou yo fè livrezon yo pi rapid, pou yo bay yon pi bon sèvis, menm jan avèk de konpayi tankou Domino's nou sot pale talè a, ki yo menm fè pizza, McDonald tou, ki yo menm yo fè plis hamburger oubyen dimwens lòt manje, etc. Pou yo vini avèk sistèm dwòn nan tou, pou yo fè livrezon yo pi rapid avèk yon pi bon sèvis. Donk, an dènye lye, nou pral pale w de dwòn nan ki pral gen yon aspè tou de yon ajan sekirite. Se kote ke de moun ki gen mwayen, bon, m pa konnen vrèman kijan disponiblite a pral ye pou tout moun, men yo pral fè de dwòn tou ki pral gen rapò avèk kòmsi de ajan sekirite, kòmsi de dwòn yo pral mete vrèman ki ap genyen pou misyon yo menm pou siveye kay pou moun tou. Kòmsi la, dwòn nan ap la, l ap siyonnen tout kay la, m pa konnen pandan yon peryòd de tan, m pa konnen si l ap kapab tou rechajab anlè a, m pa konn kòman sa pral ye vrèman, men lesansyèl yo pral fè l jwe wòl sekirite pou kay moun tou. Li ap gen yon sistèm ladan, kote ke si gen yon moun ki enkoni, ou dimwens yon moun ki vin fè aksyon nan kay la, dwòn nan ap sinyale moun sa, epi l ap rele lapolis li menm otomatikman. Se yon bagay m twouve ki ap vrèman trè enteresan, ki ap vrèman itil. Nou kapab konprann, vi avèk evolisyon entènèt, avèk teknoloji a, gen anpil bagay ki ap vin pi senp, gen anpil bagay ki ap vin plis itil moun. Donk nou te kontan pataje ti videyo sa ansanm avèk ou. Si ou te renmen videyo a, like li, epi yon sèl fason ou kapab ede nou avèk sa n ap fè a, se pataje videyo a avèk anpil lòt zanmi sou gwoup Facebook, WhatsApp, etc. Epi si se premye fwa w rankontre avè nou, si w renmen sa ki gen rapò avèk teknoloji, sa ki gen rapò avèk rezo sosyo, avèk de lòt sijè ki toujou enteresan, abòne avèk chanèl la, aktive ti bouton klòch la pou w ka toujou konnen lè nou poste yon nouvo videyo. N ap kwaze nan yon lòt videyo.